tout fanatik yo, bonswa ankò. Ankò yon lòt, yon lòt. Jodi an, nou pa vini pou match, paske jodi a pa gen match. E nou konnen nou nan mwa desanm, n ap swete tout fanatik yo nèt. Ekip ki elimine yo. Ok, nou sa k pa elimine, n ap bay. Aprè, wi, aprè. Ok. E kòm nou nan mwa desanm, n ap swete tout moun bòn fèt Nwèl. Epi. Moun ki malad yo, sa k gen sak grenn makout pou yo. Wi, djòl kavo yo, djòl 1 lave. Wi, n ap taye moun, wi, n ap separe bwòs tou. Bwòs. Y ap vin sou plas piblik la nan Ench. Y ap jwenn anpil bwòs. Ok. E wi. E, fò ti tan nan monchè, sa pa. Wi. Ok. E, sa vle di ke, kòm nou nan mwa desanm, n ap swete tout moun bòn fèt Nwèl epi bòn ane 2022. Epi Radyo Tele Bouboul ap fè tout moun kado bwòs pou yo ka bwose djòl yo. M ap kraze laptop la, fon ti pale tankou sou bwòs la, paske m achte l chè. Mèt studio achte l chè. Djòl mwen pa santi bon. Wi, li pa twò bon tou non. Men, ok, n ap fè tout moun kado bwòs, pat. Kòm nou konnen l deja, Ajantin elimine, e, Ayiti, Ajantin elimine, Ajantin elimine, Ajantin elimine, Ajantin, baz, kite m fin bay rès ekip yo ane, Ajantin elimine. Kanpe la. Ki ekip ou di ki elimine? Ajantin elimine. Baz, m kwè m te fè w retire gòl la. Ki gòl ou te fè m retire sa? Gòl Ajantin te. An! Gòl Ajantin te pran, m te fè w retire wi. Lè m te pran pòz m te retire gòl la, ou te panse m te retire vre? W ap kouvri dosye a. Wè baz, retire gòl la. W ap di l pa elimine la. Gérard, di sa. Di sa vit. Misye pa pè chalè, misye pa pè chalè, misye pa pè. Rete jan w ye a epi depoze wòch sa. Kèt ou ye. Misye pa pè chalè, misye pa pè. Enben, di sa nan mikwo a non. Pran swen, pran swen, pran swen. Ban m ranje mikwo a. Mikwo a, pran swen. Enben fanatik yo, Ajantin elimine. Enben, di ki bagay.